salye tout fanatik Medsex yo. Se toujou yon plezi li ye pou nou, Health Medico e Lobama Production, pou n pote pou ou de nouvèl konesans. Jodi an, nou pote pou ou yon ti konesans anplis sou sifilis. N ap remèsye tout moun ki toujou gade ti videyo yo, like, abòne, pataje. N ap pran yon ti poz, n ap retounen talè pou n kapab pale w de sifilis. Mèsi a ou menm ki te chwazi pran ti poz la ansanm avèk nou. Jan n te di l talè a, jodi an nou pral pale w de sifilis, ki se yon maladi enfektyez, trè kontajyez ou pran lè ke w ap fè bagay. Li koze pa yon bakteri ki rele Treponema pallidum, ki genyen kòm fonksyon pou l kapab koze de lezyon nan pati jenital moun yo oubyen e nan ògàn entèn moun yo. Kijan ou pran maladi sa? Ou pran l se lè ke w ap antre nan relasyon seksyèl san ke w pa pwoteje tèt ou. Si yon fi ansent, li genyen l, li al akouche, li kapab bay timoun nan li. Si toutfwa moun nan genyen l nan san l, li kapab bay yon lòt moun li, si toutfwa gen yon kontak de san avèk san. Byenke li toujou trè trè minim pou kapab enfekte via san e lè ke moun nan ap akouche. Kòm tout maladi ou ankò tout enfeksyon gen yon siy ki trè espesifik a li menm. Dans le cas de sifilis lan, nou pral gen de siy avèk senptom, tou depan de stad lan. Se pou sa yo klase sifilis lan nan 3 stad, nou gen sifilis primè ou ankò stad 1, nou gen sifilis segondè ou ankò stad 2, nou gen sifilis tèsyè ankò stad 3. Sifilis primè lan, li gen yon peryòd enkibasyon silansyez, li kapab pran de 3 semèn a 3 mwa avan ke li parèt. Lè yo pale de peryòd enkibasyon, se lè ke moun nan rantre nan relasyon seksyèl avèk yon lòt moun, epi li pral remake yon premye siy lakay li. Premye siy sa a, kay gason an kapab parèt nan tèt peni an, nan kò peni an, oubyen nan skwotòm nan. Kay fi an li menm, li kapab parèt nan grand lèv lan, nan bouch bouboun nan, oubyen nan kòl iteren an. Siy sa a, kisa l ap ye? Se yon ti bouton ki ap leve nan pati an. Kote ke ti bouton sa a, l ap gen yon koulè woz, li ap byen delimite, li p ap vrèman bay pi, epi li ap on jan di. Sifilis segondè lan, ankò rele l sifilis de stad 2, li pral parèt de yon mwa a 1 an, kote ke moun nan te remake premye ti bouton an, li pa t janm fè yon tretman apwopriye pou li menm. Kounye a la, ti bouton sa li menm, li pral vin disparèt, li p ap kite kenn tras. Pou sifilis segondè a, moun nan pral gen de siy e de senptom ki pral akonpanye ti bouton an, kote ke moun nan pral gen de tach ki leve nan men l, nan tout kò l, kote ti bouton an kapab leve swa nan bouch moun nan, swa nan lang moun nan oubyen nan anis moun nan. Siy avèk senptom ki pral akonpanye stad 2 an, kote ke moun nan pral gen tèt fè mal, moun nan pral gen fyèv, moun nan pral gen yon fatig. Moun nan kapab gen yon pwoblèm atikilè, li kapab gen yon atent renal oubyen yon atent kadyak. Ò, de stad 1 avèk stad 2, moun nan, si toutfwa l antre nan relasyon seksyèl avèk yon lòt moun, li gen posibilite pou l kapab enfekte moun nan. Sifilis stad 3 ou ankò sifilis tèsyè, kote ke ti bouton an genyen pou l disparèt, mak sou po moun nan genyen pou l disparèt, men li gen pou l vin parèt aprè 1 an a 2 zan, kote ke moun nan li menm l ap trè nòmal, men li pral gen sifilis la ki pral kache nan pati sansib nan ògàn nob yo. Nou pral genyen sifilis lan ankò treponema pallidum nan ki pral kache swa nan ren, nan rat, nan fwa, nan mwal epinyè moun nan, li kapab menm ale nan sèvo moun nan pou l kapab bay moun nan yon newosifilis. Ou mèt rantre nan relasyon avèk yon lòt moun, lòt moun nan p ap enfekte, paske ou gentan nan stad 3 ou stad tèsyè de sifilis lan. N ap remèsye ou menm ki t ap gade ti videyo sa depi nan kòmansman jiska lafen, e ou menm ki fenk ap gade ti videyo sa ki poko abòne, pa bliye klike sou ti klòch de notifikasyon an pou kapab jwenn tout nouvo nimewo nou gen pou nou kapab lage yo, kote ke nou pral pale w de lòt patoloji. E san oubliye kite yon ti kòmantè, like, ede nou pataje ti videyo yo pou nou kapab jwenn plis moun, kapab pataje plis konesans, kote nou gen pou nou pale w lòt semèn de mononikleyoz enfektyez. Deja n ap di w mèsi, ret branche.